Bonswa. Kòman jounen w te ye? Lè sa a refrijeratè potko tèlman alamòd, se te glasyè. E nan glasyè a, se yon sòt de gwo bwat yo fouye twou anba l, gen dlo, glas la lè l fin fonn li tonbe. E dlo sa a, yo te konn gen yon kivèt ki te konn ranmase l. Se avèk dlo sa a yon ti jèn fi te konn benyen chak swa, paske li pa t gen dwa al pran dlo nan kay la pou l te benyen. E fò m di w, li te fè ladesant kay sè l, li t ap vann nan boutik pou sè a. Donk, lè ti dam sa a wè li pase twòp mizè, li te oblije retounen nan peyi l, paske li te jis vin Pòtoprens pou l te ka al lekòl, men sè a pa t antann li konsa. E se konsa, dam sa vin pran yon lòt moun mete travay lakay li. O o, tèt chaje! Lòt moun nan pa ka fè anpil tan, li oblije di dam lan remèt li ti jou l fè yo, peye l yo, epi pou li ka retounen nan peyi l. Se te yon moun Gonayiv dam ki t ap travay la ye. Lè li mande kòb li, yo kontwole nonb de jou l fè a, epi pou yo remèt li l pou l al nan peyi l. Malerezman, ti kòb yo te ba li a pa menm ka peye machin pou l retounen nan peyi l. E se le moman mètrès kay la di l konsa, o o, te gen yon lè w t ap lave yon asyèt, asyèt la te sot tonbe, fò w peye m asyèt la tou. Donk ou konnen lè w ap lave asyèt nan dlo fab, nenpòt asyèt fayans ka kraze. Kounye a, non sèlman kòb pou l te al nan peyi l la, kòb jou l te fè yo pa t sifi pou te mennen l nan peyi l, e anplis li oblije peye yon asyèt fayans ki te kraze ladan l. M pa bezwen di w se te tèt chaje. E mwen menm, pandan m t ap asiste sèn nan, m pa t ka kenbe dlo. M te oblije antre lakay mwen. Pou premye fwa nan vi m, m te pran yon papye avèk yon plim e m te kòmanse ekri yon mizik. Mizik la te di, O Senyè, jiskilè w a delivre n? O Seyè, jiskilè w ap vini? Nou monte anwo, nou desann anba. Tout sa n fè nan lavi sa kont nou. Trè sètènman tèks sa pa yon tèks ki byen chita e melodi yo pa t pi byen kadre pase sa. Men, sa ke m raple m, se ke jou sa m te tris anpil e m te al defoule m sou papye avèk plim. E jou sa te vin ouvè lavwa pou te fè m ekri plis ke 50 lòt mizik ankò. E mizik vin ouvè lavwa pou m fè anpil lòt bagay ankò mizik vin pèmèt mwen fè. Se te yon jou inoubliyab, paske m te santi m ap soufri anpil. Men se yon jou inoubliyab tou, paske l te ouvè plizyè pòt nan vi m. E ou menm, kòman jounen w te ye?